Bonjou, bonjou tout moun, mwen salye w nan non Jezi, ou menm ki avèk nou, k ap koute nou. Nou retounen ankò maten an pou nou lapriyè, pou nou di Bondye mèsi. Mèsi pou amou li, mèsi pou mizerikòd li, e mèsi dèske nou reveye ankò maten an. Ou menm ki tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa, mwen di w byenveni. E mwen mande w pou abòne ansanm avèk nou, pataje si ou santi ke li nesesè, fè li pou la glwa de Dye. E pou ou menm ki toujou koute nou, nou di yo mèsi, ke Bondye beni w. E nou pral lapriyè, nou pral remèt Bondye moman an. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu, Seigneur éternel, notre Dieu, bon papa m ki anwo nan syèl la, mwen di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi pou konpasyon ke ou genyen, mèsi pou fidelite ou, Senyè. Mèsi dèske w reveye nou ankò maten an, Senyè Jezi, ou reveye frè m ansanm avèk sè m yo ki ap lapriyè ansanm avèk mwen. Seyè Jezi, m mande w pou beni yo, Seyè Jezi, e Seyè, nou mande w pou beni moman sa pou nou, tanpri Seyè Jezi, nou remèt moman an nan men w, Papa, ke prezans ou manifeste nan moman sa, Seyè Jezi, pwisamman. Seyè Jezi, men nou vin devan w, Seyè Jezi, avèk moman sa, e nou mande w padon pou tout peche ke nou fè, Seyè Jezi, wa netwaye nou de la tête aux pieds, Senyè Jezi, wa retire tout sa ki nan kè nou, ki pa de ou menm, Senyè Jezi, wa ede nou pou nou padone frè nou avèk sè nou yo, Senyè Jezi, pou nou kapab pwoche bò kote ou, Papa. Seyè Jezi, mwen konnen m pa diy, mwen konnen m pa bon. Tanpri, Seyè Jezi, mwen priye w konsa, o non de Jezi, Pitit ou ki viv, ki rèy au siècle des siècles. Amen. E nou pral li ansanm, nou pral medite ansanm nan Sòm 51. Psaume de David. Au chef des chantres, psaume de David, lorsque Nathan le prophète vint à lui après que David fut allé vers Bathsheba. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Nou ap medite ansanm Sòm 51, kote nou wè ke se David ki t ap sipliye Senyè a. David ki t ap pale kè a kè avèk Lesenyè. Li t ap mande Senyè pou l gen pitye pou li. Nan mizerikòd li, li mande Senyè a pou l gen konpasyon pou li. Li di Senyè a li ta ba li tout sa ke li genyen, li ta ba li olokos, li ta tiye bèt pou li, men li konnen li pa pran plezi nan sa yo. Men, Senyè a li pran plezi nan yon kè brize. Lè kè nou brize, lè nou brize nanm nou, nou lage nou totalman nan men Bondye. Nou brize kò a. Bondye li menm li pran plezi nan sa. Alò, an nou pran David nan Sòm 51 an kòm yon modèl. An nou mande Bondye pou li enspire nou jan de priyè sa yo pou lè n ap vin devan li, pou nou menm tou, pou nou kapab vini avèk yon kè brize, pou nou kapab brize nanm nou, pou nou kapab abandone nou totalman avèk Lesenyè, paske nou konnen se li menm ki kapab fè tout bagay pou nou. Lè nou abandone nou totalman, sa fè Bondye plezi. An nou aprann fè Bondye plezi nan jan ke nou ap lapriyè li, nan jan ke nou ap pwoche devan l, nan demand nou yo. An nou mande Bondye pou l ede nou, pou nou kapab resevwa mizerikòd li, pou nou konnen ke se avèk imilyasyon, lè nou imilye nou devan li, lè nou koube nou byen ba, lè nou vini nou sipliye li, nou plenyen nan pye Bondye, lè sa ke li menm li koute priyè nou. Bondye pa renmen moun awogan. Bondye pa renmen moun ki twò otoritè. Men Bondye renmen moun ki senp. Bondye renmen senplisite. Alò, an nou mande Bondye senplisite menm jan avèk David pou nou vin devan li, pou nou lapriyè l. An nou lapriyè. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu. Seyè Jezi, nou vin devan w, Papa. Nou mande w tanpri, Papa, pou ba nou yon kè brize, pou ba nou yon lespri brize, pou ba nou yon nanm brize. Konsa, Senyè, n a va kapab abandone nou totalman, Senyè, a ou menm, pou nou vini koube nou byen ba devan ou. Menm jan David te imilye l, li te koube l trè ba devan ou, nou mande w tanpri, Senyè, aprann nou, ede nou pou nou konnen kòman pou nou lapriyè w, kòman pou nou prezante devan ou. Se pa avèk awogans, men ba nou sajès, Seyè. Seyè Jezi, nou di w mèsi pou pawòl sa. Nou mande w tanpri, ede nou pou nou konnen kòman pou nou chache mizerikòd ou. e pou nou kapab twouve w. M di w mèsi Seyè dèske w ap ede mwen menm ansanm avèk frè m avèk sè m yo jwenn mizerikòd ou, jwenn padon w. Nou di w mèsi. Nou priye w konsa, o non de Jezi, Pitit ou, ki vi, ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. E nou ap kontinye lapriyè, kote nou pral lapriyè pou tout moun ki malad, tout moun ki gen yon maladi enkirab, pou tout zanmi nou, frè nou, sè nou yo ki malad. Nou ap lapriyè Bondye pou yo. Bondye nan mizerikòd li l ap pase vizite moun sa yo. Bondye ki se Bondye, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde. Nou ap lapriyè pou tout moun an jeneral ki malad. Seyè Jezi konn non yo, konn bezwen yo. Ou menm ki gen maladi kansè, an nou lapriyè. Ou menm ki genyen maladi sida, san w gate, an nou lapriyè ansanm. Ou menm ki fè tifoyid, an nou lapriyè ansanm. Ou menm ki genyen malarya, an nou lapriyè ansanm. Ou menm ki genyen maladi fwa, an nou lapriyè ansanm. Ou menm yo di, doktè di w san w gate, an nou lapriyè ansanm. Ou menm ki gen fanmi w lopital depi dèzane, an nou lapriyè ansanm. Ou menm ki konnen yon fanmi w ki gen pwoblèm, k ap soufri avèk yon maladi enkirab, an nou lapriyè ansanm pou tout moun sa yo. E moun maladi ke nou pa site yo, Seyè Jezi ou konnen yo, tanpri, wa mete yo nan lis priyè la pou nou. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu, Seigneur éternel, notre Dieu, bon Papa m ki anwo nan syèl la. Mwen vin devan w, Papa cheri m nan, avèk tout sòt de maladi, Senyè. Men nou, Senyè Jezi, pitit ou yo ki malad, pitit ou yo ki malad k ap soufri, Seyè. Men Seyè Jezi, nou konnen nou pa genyen lòt kote nou ka ale. Nou ale ka doktè, Senyè Jezi, doktè di ka a twò grav pou li. Men Seyè nou konnen ou menm papa, ou pa gen ka ki twò grav pou ou Senyè. Ou pa gen lè ou pa fè entèvansyon Senyè Jezi. Lè doktè di Senyè Jezi, nou rete yon jou, ou menm yon jou sa, ou kontwole l tankou e kòmsi nou te rete 1000 an pou nou viv sou tè a. Ebyen Seyè Jezi, men nou vin devan w papa, avèk tout moun ki malad, nou mande w padon pou yo Senyè. E nou mande w tanpri Seyè, vizite tout moun Seyè ki malad, k ap tann yon gerizon nan men w Seyè. Seyè Jezi men moun ki fè sida yo k ap tann yon gerizon nan men w papa. Men moun Seyè Jezi ki fè tibèkiloz yo k ap tann yon gerizon nan men w Seyè. Men moun Seyè Jezi ki malad nan tèt yo k ap tann yon gerizon nan men w Seyè Jezi. Men moun Seyè Jezi ki gen pwoblèm san, ki gen san yo gate, k ap tann yon netwayaj nan men w Seyè Jezi. Men moun Seyè Jezi ki malad Seyè Jezi, ki gen pwoblèm vizyon k ap tann yon gerizon nan men w Seyè Jezi. Men moun Seyè Jezi ki malad, ki fè kansè k ap tann yon gerizon nan men w Seyè Jezi. Men tout moun Seyè Jezi ki gen grip, ki gripe, ki gen fyèv, Seyè Jezi k ap tann ou ba yo yon touche Seyè Jezi. Men tout moun Seyè Jezi ki malad depi dèzane, ki lopital Seyè Jezi, e ke yo doktè di yo, yo p ap kapab geri, yo rete yon jou, de jou, k ap tann yon gerizon nan men w Seyè Jezi. Men tout moun Seyè Jezi ki malad an jeneral, Papa, Ou menm ki se Bondye ki konn geri a, Papa. Ou menm, Seyè Jezi, ki te geri fanm pèt de san an, Seyè Jezi, a lenstan menm, Papa. O Seyè Jezi, nou mande w, Seyè, ke w vizite tout moun an jeneral ki malad, Seyè, k ap tann yon gerizon nan men w, Seyè Jezi. Nou mande w, tanpri, Seyè Jezi, vizite moun sa yo, Seyè, geri yo totalman, menm jan ou te geri fanm sa a lenstan menm. Seyè Jezi, m mande w, a lenstan menm m ap pale a, Seyè, ke w pase w vizite de moun ki malad, ke w touche yo avèk men pwisant ou, Seyè Jezi, ke yo resevwa gerizon sa, Seyè Jezi, pour la gloire de ton nom, Papa. Seyè Jezi, men nou leve devan w, Seyè Jezi, moun ki gen pwoblèm fwa yo, Seyè Jezi, k ap tann gerizon nan men w, Seyè. Mande w, Papa, touche moun sa yo, Seyè. Touche yo, moun ki gen pwoblèm kolestewòl yo, Seyè, k ap tann yon gerizon nan men w, Seyè. Mande w, tanpri, Papa, vizite san yo, netwaye yo de kolestewòl sa, Papa. O Seyè Jezi, nou konnen nou pa diy, Papa cheri m nan. Nou konnen nou pa bon, Seyè. Men tanpri, nan mizerikòd ou, ou genyen pou nou, nan konpasyon ke w genyen pou nou, Seyè, tanpri, fè nou gras. E nou di w deja mèsi, Seyè, dèske w ap touche moun sa yo. Nou di w deja mèsi, Seyè Jezi, dèske, Seyè Jezi, w ap fè yo konnen se ou menm menm ki geri yo, Senyè. E alaswit, Seyè Jezi, yo va pran kwa yo e yo va swiv ou. Paske se ou menm ki di, si yon moun vle swiv ou, se pou l pran kwa l, pou l mete sou do l, Seyè Jezi, kwa lavi a, kwa maladi a, kwa maladi a, kwa pwoblèm yo, se pou l pran yo, pou l mete sou do yo, pou yo swiv ou, Seyè Jezi. Ebyen, Papa, tanpri, Senyè, nou di w deja mèsi. Mèsi dèske ou touche tout moun sa yo ki malad. Mèsi dèske ou geri yo, Seyè, a lenstan menm m ap pale a, pour la gloire de ton nom. Nou di w mèsi, Papa cheri m nan. Nou pa priye w paske nou bon. Nou pa priye w paske nou konn lapriyè. Men nou priye w, Seyè Jezi, paske se ou menm sèl ki se mèt syèl sa avèk tè a. Se ou menm ki konnen kisa pitit ou yo ap travèse. Se konsa nou priye w o non de Jezi, pitit ou ki vi, ki rèy au siècle des siècles. Amen. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Amen. E ou menm ki t ap lapriyè ansanm avèk nou, nou di Bondye mèsi pou ou menm. Nou swete w pase yon trè bòn joune, ke Bondye beni w. Kèlkeswa maladi ke ou te genyen, kwè l e resevwa l ke ou geri o non de Jezikri de Nazarèt. Resevwa li avèk lafwa, menm lafwa dam sa ki te malad, ki t ap soufri, ki t ap pèdi san e alenstan menm, li te resevwa yon gerizon. Kèlkeswa maladi ke ou te genyen, ou kapab resevwa gerizon an kounye a o non de Jezi. Mwen di ou babay, a la pwochèn, ke Bondye beni w.